Lele! Antre non baz! Pòt la ouvri? Wi, pòt la ouvri, mèt antre. Oh! Sa k gen la baz? Sa k gen la frè? Fèmen pòt la. Ou mèt fèmen. Atcho. Apa nou la nou poze men. Oh, mwen wè ou chita men, m ap panse men, sa k pase? Ou tris anpil. Si m ta di w plis ke sa, m panse w ap konprann. Depi maten m leve men, m jis ap panse a yon seri de istwa, sa vrèman fè m tris. Èske pou, èske pou sitiyasyon peyi nou oubyen kòman kèlkonk? Li pa lòt bòdè m, sitiyasyon peyi a. Imajine w menm, jodi a, se yon bèl jou li ye pou nou te nan peyi nou ap fete wi menn. Jodi 18 me wi menn. Nou t ap byen pase. Bèl fèt. Imajine w menn, yon pèp lib tanke nou ap viv kòmsi sou tout teritwa a, ou konprann sa m di w lan? Jodi a se fèt drapo nou ye, nou ta sipoze ap fete nan peyi nou, men pòdyab, kisa k pase? Men ya ou gentan konprann kòman sitiyasyon an ye, ou wè jan peyi a ap dewoule. Tanke kote nou ye a, se pa nou k ta vle la. Tanke pa egzanp, je gade yo jan w di a, yo di gwo 18 me sa. Se lè pou nou ta nan peyi nou, n ap fè fèt pou ti drapo nou nòmal, bay drapo nou love. Bon. Imajine w menm. W ap sonje lontan, w ap sonje lontan, w ap gade wè le 18 me konsa, tout elèv ka byen fete, wi, fè san kè sote, san kè sote, san lapèn. Bon, kounye a la, w ap imajine w. Nan vil, lontan ou konn ap tande ti malere a, l ap soti andeyò, di w li pral chache yon lavi miyò. Ki kote? Pòtoprens. Èske kounye a l kapab? Li pa kapab, li pa kapab. Li oblije pa kapab. Lè moman ke pou nou ta fete, omwen se kout bal k ap pete. Nan epòk ke ou ta di konsa ke ou gen yon timoun, w ap konbat avè l pou di ke l ta fin lekòl, li ta antre nan fakilte, omwen apre sa demen l ta ede w. Men non, kisa l ye? Pafwa ou ka fin pase mizè ansanm avè l, li fin lekòl, li antre nan fakilte, kisa gwo otorite yo fè? Yo pa kreye yon mwayen, yon aktivite kòmsi pou peyi a ki pou ankadre jèn. Men menm, men menm pyès. W ap gade la, kòmsi m te ka di w, devan pòt tounen dè kay, granmoun tounen timoun. Timoun. Poukisa? W ap chonje lontan, kantite tan Ayisyen li menm te fè prezidan ayisyen nou ki te fè ap dirije Repiblik Dominiken. Ebyen kounye a kisa k pase? Kisa w wè k pase? Kounye a la se Repiblik Dominiken ki soti pou ap maltrete Ayisyen. Maltrete Ayisyen paske e akoz, bon men lè w ap gade yo vin wè menm prezidan nou pa gen akoz pèp ayisyen vin tchwe prezidan yo. Nya yo vin demen pa lan nou menm nou nan peyi a nou pa gen valè e maltrete yap maltrete nou imigrasyon nan mouda nou tout jounen moun e kache ou kache anndan kay. Paske mwen menm kisa map panse omwen nan tout tan sa yo yo te fè a si otorite yo te kòmsi te gen yon bon rèv pou peyi an, li pa t ap kote l ye a. Paske, w ap gade gen dyaspora kòmsi m te ka di w ki gen omwen yon nan 30 pousan nan sa k ap viv, ki te ka vle travay, ki te ka ede yon jèn ann Ayiti avanse. Men ki sa l ye? Li pa ka antre! Yo oblije abandone peyi yo akoz sitiyasyon prezante a, lavi an. Men e pa fòt yo. Men, W ap gade. Ti jèn nan li menm, ki sa l fè? Olye ke l ta pran chemen edikasyon, li pa wè lechwa ke kenbe yon zam nan men l. Kòmsi m te ka di w paske lòt la ap defann li pou l fè 50 goud, ou konprann sa m di w lan? Ki sa l ye? Se youn goumen ak lòt. Olye pou yo ta met tèt yo ansanm, kòmsi m te ka di w, pou youn ap chache konsèy bay lòt, Se yo antre yo k ap goumen pito. K ap goumen. Youn ap kidnape lòt, fout. Sa fè nou tris. Rache lòt. Men, kòmsi m te ka di w, se sèl Bondye ki ta pou di yon mo pou pèp la. Men ou gentan wè konsa lavi a ye. Sa koz. Se pa nou menm ki ta vle l konsa non men. Sa koz gen anpil Ayisyen ki, kòmsi m te ka di w, ki soti, Men depi w wè l gon ti koulè, yon lòt ti mantalite diferan. Li tou di l pa Ayiti. Li pa fyè, li pa fyè pou l di ke l se yon Ayisyen. Se pa fòt li. Men se pa fòt li. Men se fason ke eta nou an prezante a, tout moun oblije pa ba nou valè. Ou konprann sa m di w la? W ap wè, yon lòt nasyon li rive omwen Repiblik Dominiken, tout Dominiken ba l valè. Men akoz de jan ke Ayiti prezante, Ayisyen, jan y ap fonksyone, pa imajine w, gen aksyon w konn ap gade, pou e kòmsi nou pa moun vre. Nou pa moun. Kè pa nou an kòmsi se yon lòt kè li ye. Se sa ki mete m tris. Pase jodi a, li pa lòt moman ke pou nou ta fete lakay nou tou. Anben baz, ou pa benyen tris. Pase, a di lè w ap chonje jou jodi an ki se 18 me a vrèman, sa rann ou ka tris. Men ya ou gentan wè kòman sitiyasyon lavi a ye, pa ou k ta dwe fè l konsa, ki ta dwe vle l konsa, ya. Pase w ap gade, pou mwen m ap di, èske tout òm vanyan yo ki te batay pou te ba nou libète a, èske nèg sa yo p ap fè remò kote yo ye anba tè a? Pase imajine w, w ap gade Desalin, Petyon, Kapwa. Kapwa, tout nèg òm vanyan sa yo ki te travay, ki te batay pou te ba nou libète a, kisa nou fè fè? Yo pran an jwèt konsa yo met tèt yo tout an esklavaj e san konnen ankò. Kisa l ye? Imajine w yon moun ki gitan vivan, l ap egzije w pou fè gè avèk kiyès? Antre nou menm, antre nou menm Ayisyen peyi ankò. Poukisa? K ap defann ou 50 goud, k ap defann ou 60 goud, k ap ba w zam. Men èske kisa l ye? Lè w detwi 5, 6, 10, 15, 20 moun nan nasyon pa w la ankò, kisa l rapòte w? Pafwa, gen moun nan yo ka tiye l, yo tiye l pou granmèsi. Epi se li ki te ka itil peyi a wi. Jenès la vin pa gen valè. W ap gade sou chèn televizyon, jenès la vin pa gen valè ann Ayiti. Men, E pa fòt yo. Pafwa ou pa ka ni kòmsi m te ka di w kont nasyon k fè sa, men se fason pèp la prezante a. Ou konprann sa m di w la? Se sa ki te bon. Se sa li ye jis, ya nou reziye nou menm. Pase kon w di ba yo nou gentan nan san, nou nan san nèt. Men si e pou sa men ya ou mèt poze w pase ya Bondye fè w wè jou a. Men m gentan konnen yon tristès lap ye pou ou men ya w pa byen panse men. Pase anpil diaspora souvan gen ki ka abandone peyi an wi men gen toujou ap panse a lakay men e pa fòt yo k fè yo pa ka ale. Pou mwen m te ka di si tout otorite yo kòmsi yo tout te met tèt ansanm de sa kap fèt la èske l pa ta ka desoud? Poukisa? Pa gen youn nan sa k ap fè zak malonèt yo kòmsi m te ka di w ki soti al achte sa k ap vin nan men yo a. E pa yo, yo pa achte. E voye. Y ap voye pou yo, y ap rantre. Voye. Tout sa, se paske pa gen yon desizyon pou Ayiti chanje. Men bon, ou pa wè Jovenel ki t ap goumen pou peyi a, kisa w wè yo fè? Yo tiye l. Yo tiye l, e konsa l ye. Men kisa l ye? Tout sa. L ap toujou, peyi Dayiti ap toujou ret nan mal, e sa nou wè. Men, nou jis lage sa sou kont Bondye. E sa l ye menm. Anpi, ou kwè m te chita la, m di bon m pase, m pa janm wè w pou m tcheke w, men m pa tande ou pa kòl mwen menm menm. Monchè, pwoblèm ki pase, m te vin gen yon ti pwoblèm, ou konprann sa m di w la fè. Nèg prèske pa ka soti tou, ou konprann sa m di w la? Nèg prèske pa ka soti akoz viza m te vin fini, bagay sa yo, m pa gen antre ann Ayiti. Ou konn jan pwoblèm nan ye. Pase pou m antre ann Ayiti la, fò m pase Pòtoprens. Ou konprann sa m di w la? E m pa ka pase. Ki kote m pral pase? E sa k fè m tris la wi menn. E sa l ye papa. Anben, e yon kòl m te pase bay, m pa t gen kontwòl, m pase wè kòman w ye. Anben, pa gen danje non, ya, pa gen danje. Ok, ok. Ya. Humm oh Bondye jiskilè wap di yon mo pou nou an Ayiti jiskilè jiskilè Bondye humm nou pa mèt tèt nou wap defann nou kanmenm pa nou k pi pa bon nan tout nasyon an.